Wi, wi, bonjou, bonjou Guerrier, bonjou Johnny Ferdinand, e mèsi Guerrier pou apèl la. Donk, mwen t ap tande maten an, e yon analiz vrèman kòrèk e objektif de Johnny Ferdinand sou echeyans k ap rive sou nou jodi a a gran pa. E kòm de lidè responsab, donk evidaman o nivo de ede nou te tire sonèt la pou nou te atire atansyon popilasyon ayisyèn nan sou sa ki ap rive sou nou e poukisa nou dwe antisipe l e poukisa vid sa a nou dwe òganize nou pou nou konble l. Donk ede te fè travay sa a e efektivman tout lòt pati politik yo ki te konsyan vini, m ta kapab di anbrase e kontinye travay la o nivo Fwon Ini an. Donk kisa bagay la ye efektivman kouwè Johnny t ap di l la e nou menm nan ede efektivman nou pa t siyen akò sa a e nou te trè enkonfòtab lè Mesye Ariel Henry deside e pibliye akò a nan Le Moniteur. E nou konnen touswit ke l te pibliye l nan Moniteur, nou menm li te vin yon dokiman ofisyèl, li vin yon dokiman politiko-jiridik ki genyen valè moral ke l genyen e valè jiridik ke l genyen an. Donk nou pa t ka pa e anfèt e konsidere l kòm yon dokiman. Donk nou menm nou te klè ke nou pa t siyen l, men menm si ou vote yon moun ki kandida a la prezidans, menm si ou pa vote l, depi l vin prezidan, si l di, konstitisyon an di manda l pou 5 an, li nan Moniteur, etsetera, donk ou dwe mande l pou l respekte. Gen moun ki te konn mande pou Jovenel Moïse, etsetera, ale ou pa ale, se pa paske yo te vote Jovenel Moïse. Mentnan, sa ki ekstrèmman enpòtan nan ka sa a, jodi a, ou genyen yon premye minis ki pandan 2 zan, li pa reyalize anyen nan sa ki anndan akò a. E m ta renmen ke tout moun k ap tande la sonje yon bagay. Akò 21 desanm 2022 a, li te siyen egzakteman nan sousi pou te pwolonje manda oubyen peryòd tranzisyon ki te kòmanse an prensip apati de akò 11 septanm 2021 an. Lè mesye Ariel Henry reyalize ke l te siyen yon akò le 11 septanm 2021, li te pibliye l nan Le Moniteur peyi a. Li te di 2022 ap yon ane elektoral. Li te di l ap mete kanpe yon komite dekspè pou revize konstitisyon an. Li te di l ap mete kanpe yon ògàn pou kontwole aksyon gouvènman. Li te di l ap fè pasasyon definitiv an 2023. Lè l wè 2023 pral rive, li pa gentan fè youn nan sa yo e sitiyasyon peyi a vin pi mal. Li mete avèk yon ansanm de lòt moun, pou laplipa gen ladan yo ki te bòn fwa, li siyen yon lòt akò le 21 desanm 2022. E nan 21 desanm 2022 a, li pibliye l nan Le Moniteur 3 janvye 2023, li di ane 2023 a se yon ane elektoral. Tout sa l pa t arive fè an 2022 yo, l pral fè yo an 2023. Donk, nou pral rive la 31 desanm 2023, mesye Ariel Henry pa òganize eleksyon, pa gen konsèy elektoral pwovizwa. Mesye Ariel Henry pa mete kanpe yon komite dekspè pou revizyon konstitisyonèl la, donk pa gen revizyon konstitisyonèl. Mesye Ariel Henry pa mete kanpe yon ògàn de kontwòl de laksyon gouvènemantal, se li k ap dirije an mèt e senyè. Mesye Ariel Henry pa fè anyen nan peyi a, okontrè, lavi moun, lavi vin deteryore, ensekirite a galopan, tout sa yon moun konnen anndan peyi a, w ap swiv, moun yo fin kite jèn gason ak jèn fanm, fin kite peyi a pa pil e pa pakèt, paske gouvènman sa a li kraze lespwa. Se nan sans sa a, de lidè responsab o nivo Fwon Ini an ki pa dakò sou plizyè bagay, ki konnen men devan yo gon pi gwo mal ki yon pi gwo malè k pandye. Yo di echeyans sa ap rive, li pa ka fèt yon bagay, yon ti gwoup moun oubyen yon grenn moun pou kont li, fòk nou eseye konble l. Paske sa ki pandye sou tèt nou la kòm malè, se Ariel Henry ki ap fè obstriksyon ak lajistis, jij la envite l, li pa janm met pye, e l ap rete pou l òganize yon eleksyon malatchong ti pas kout, yon fason pou l kapab pwoteje Ariel. Antwot, se sa yo k ap desine la a. Donk se poutèt sa, jodi a li fondamantal. Kit ou te siyen akò a, ou pa t siyen akò a, men dokiman sa a k pibliye nan Le Moniteur a liye nou. Sepandan, mwen dwe di sa la pou tout moun tande. Se pa paske n ap mande pou echeyans sa a respekte, paske Ariel te fè yon dezòd, li plede ap pibliye akò nan Le Moniteur, ki fè ke demen, si Dye ve, yon ti gwoup moun tou piti l pran yo, li pibliye yon lòt akò nan Le Moniteur ki pral fè ke, enben, si yo di l la pou yon syèk ankò, ki pral fè ke l ap la pou yon syèk ankò. Donk nou menm nou kwè nan demach n ap fè pou nou chita pale ak tout moun anndan peyi a, enben, kriz la rive nan matirite l, pèp la pral bay dènye mo l. M pa kwè ke gen moun k ap mande kouman nou pral ranplase Ariel Henry, paske efektivman, Ariel Henry konpòte l an sèl mèt e senyè. Se li ki premye minis, se li ki prezidan, se li ki minis enteryè. Donk nan sèl CSPN nan, gentan gen plizyè pòs. Men de fason enfòmèl, li gen yon pakèt lòt pòs nan egzekitif la. Donk gen moun ki gen enkyetid pou mande kouman ou pral ranplase yon tou pwisan tankou Ariel. Se sa k fè malgre ACT a la, se li k ap fè nominasyon konsèy nan BRH, se li k ap chanje yon pakèt moun direktè nan ògàn dekonsantre yo e òganis otonòm yo a lensi de ACT a, malgre akò a di li pa ka fè yo san ACT a. Donk nou konprann mekontantman lejitim madam Maniga. Dakò. Donk se poutèt sa nan ede nou ekri l pou nou felisite kouraj li nan moman an. Se pa paske nou ba l yon feu vert, men nou felisite kouraj li nan moman an, ki rekonèt ke Ariel Henry pa fè anyen, pa pran okenn dispozisyon Mesye pou Joseph, retire nou nan sa, pou gen yon pasasyon ki te fèt. Mesye Joseph, ban m mande w sa, gen moun ki yon ti jan pa wè sa twò byen, korespondans pati ede a, yo di èske l pa t ap pi bon si nou te di nou pran akt de deklarasyon oubyen pozisyon madam Mirlande Hyppolite Maniga olye nou te felisite l e menm jiska mande l akonpanye nan demach elatriye pou n rive konnen kisa k ap fèt pou kreye, pou konble vid la. E si, pa egzanp, avan 7 fevriye, Mirlande Maniga ta chanje pozisyon? Bon, écoutez, c'est une question de forme, et Johnny Ferdinand. C'est une question de forme. Bon, évidemment, Madame Maniga, se yon somite, se yon konstitisyonalis. Nou pa kwè ke Madam Maniga ap janm aksepte nenpòt ki bagay. Mentnan, kounye a, li, Madam Maniga, laj li, m pa pran l an konsiderasyon, men li toujou gen randevou avèk listwa. Dakò? Li toujou gen randevou avèk listwa. Donk, e mwen pa kwè, e nou menm nou di sa, nou pa kwè ke devan sa ki la a, gen yon lòt pozisyon yon moun ki sanse rezonab kapab pran. E donk nan sans sa a, nou menm nou pa lye depa òdone de mesye Ariel Henry avèk pozisyon madam Maniga ap pran yo. Nou pa ni, nou pa lye l, pa egzanp, nou pa kwè ke si madam Maniga di demen fòk Ariel rete, l ap rete. Paske nou menm nou panse ke gen moun ki te pi konfòtab, e se la e Ariel avèk alye l yo fò yo reflechi anpil. Yo bay yon posti ke yo un peu anndan peyi a, m wè gen moun ki te gen plis pouvwa ki arive bat ba. E sa li ekstrèmman enpòtan. Jodi a fò nou gade. Klas politik la dans sa grande majorité mande pou Ariel Henry demisyone paske li enkapab. Paske pandan 2 zan li pa fè anyen e li bezwen siyen yon lòt akò pou yon gwoup moun di, enben, kòm ou te byen dirije peyi a pandan 2 zan, kòm ou te fè eleksyon, ou fè komite dekspè pou revizyon konstitisyon an, kòm ou fè tout sa w te di nan 2 akò yo, enben, n ap ba ou yon lòt 2 zan ankò e nan tèt peyi a. Se sa Ariel bezwen. Men, an reyalite, pèp ayisyen an, dans sa grande majorité, li eksprime l, paske ou wè moun yo, sa ki pa kapab ankò sèlman ap kite pou de destinasyon ensètèn, e m ka menm di pou de destinasyon enkoni. Donk, peyi a pa ka viv sitiyasyon sa a ankò. Claude Joseph, n ap pral fini piske ou te sèlman bezwen pote yon presizyon pa rapò a entèvansyon youn nan responsab pati an. Men pandan w la, ban m mande w, kiyès ki siyen pou PHTK nan Fwon Ini an n ap pale a? Bon, e pou e sa mwen menm mwen kapab di ou, nou menm nan EDE, nou, m ta kapab di nan yon dinamik de tèt ansanm. Nan yon moman enpòtan nan istwa peyi a, gen yon ansanm daktè ki pa wè bagay yo menm jan, ki deside mete tèt yo ansanm. E nou pa gade kiyès ki siyen, kiyès ki pa siyen, men sa m kapab di w. Pa bliye ke se PHTK an menm ki te mande pou m pa rete kòm premye minis, yo p ap òganize eleksyon ak mwen. Donk, aktè politik yo gen yon nivo yo rive yo dwe transande. Sètadi ke nou menm nan EDE, nou panse ke se peyi a pou nou mete avan tou, se sa k fè nou se yon pati politik du centre, de synthèse ki ka chita ak tout moun. Evidaman, nou p ap ranplase lajistis. Evidaman, si gen de moun ki gen de bagay a wè ak lajistis, fòk ou reponn kesyon lajistis. Donk sa li menm li enpòtan pou nou. Men jodi a, nou gen yon gwo malè ki pandye sou tèt nou. E malè ki pandye sou tèt nou an, se 5 a 10 an k ap vin la a, kote Ariel Henry vle òganize avèk yon konsèy elektoral koupyon, 9 non w tande k ap w ap y ap pale de yo yo, pifò se zanmi privilejye entim Ariel Henry ki vle fè yon eleksyon ti pas kout pou kapab defini avni jèn gason ak jèn fanm nan 5 a 10 an k ap vin la a. Kidonk, se fè yo kite peyi a, ale Nikaragwa pou pran wout vers le nord total nan de destinasyon kote anpil ap mouri, y ap fè kadejak sou yo, y ap vyole tifi, etc. Donk nou pa kapab nan sitiyasyon sa a jodi a e kèlkeswa mouvman politik ki vle met tèt ansanm pou chanje sa, men tout an sachan ke evidamman lajistis, enstitisyon ki la pou fè travay yo dwe fè travay yo. Guerrier, si m ta di w se, wi, si m ta di w se Liné Balthazar ki siyen pou PHTK, Pou PHTK. Sa w t ap di PM nan? Wi, men PM nan ka tou reponn. Donk la, paske mwen plis la Paske si PM nan t ap mande jistis pou Jovenel Moïse, alòske Liné Balthazar kòm moun ki gen non l, bon, pami sispèk yo, o pwen ke te gen de manda, te gen de entèdiksyon de depa ki te emèt kont li. Donk èske la pa gen yon ti pwoblèm de koyerans? M pa konnen si se sou sa PM nan t ap eseye reponn nan, Guerrier. Wi, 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 m si ke se sou sa, paske se te baz kesyon m nan, men m t ap tann ke l konfime pou mwen ke se Liné Balthazar ki siyen pou PHTK. Wi. Nou menm nan EDE, alò, mwen genyen kamarad Felan ki responsab politik EDE ki siyen dokiman an pou Fwon Ini. Nou menm nan EDE, nou pa la pou nou ranplase lajistis. Dakò? Nou pa la pou nou ranplase lajistis, sa li enpòtan pou nou. E mwen pa konnen genyen yon moun o nivo fwon an ki gen desizyon jistis ki soti kont li. Nou pa genyen pou nou ranplase lajistis. Men, e sa mwen menm mwen kapab di w jodi a, genyen yon moun k ap fè obstriksyon ak lajistis. E nou pa dwe janm kite sa a, e m te kapab di elwanye nou. Gon moun k ap fè obstriksyon a lajistis. E gon sèl moun k ap fè obstriksyon a lajistis, li rele Ariel Henry. Ariel Henry deside revoke Bedford Claude paske Bedford Claude ekri, le commissaire du gouvernement Bedford Claude, paske Bedford Claude ekri Digicel pou l mande lyen telefòn Ariel Henry ak Badio. Li revoke mano militari. le ministre Rockfeller Vincent, paske Rockfeller Vincent mande Ariel Henry al reponn kesyon lajistis an konsèy dè minis. Dakò? Mesye Ariel Henry deside pa reponn envitasyon jij la youn ou de fwa paske li se premye minis, se veritab moun ki antrave, k ap fè obstriksyon a ankèt la. Donk jodi a, nou menm o nivo de EDE, men patikilyèman mwen menm, paske se mwen menm ki nan yon demach de jistis, patikilyèman mwen menm, mwen pa angaje la pèsòn moral ki EDE, men mwen menm kòm ansyen premye minis, mwen menm kòm Claude Joseph, mwen pa distrè e m p ap kite pesonn moun distrè m sou kesyon demand jistis pou prezidan Jovenel Moïse la. E mwen di l, tout moun konnen l, ke Ariel Henry reprezante veritab antrav, veritab obstak avèk kesyon sa. E se pou sa menm, pou m fini, Johnny Ferdinand, Guerrier Dieuseul, se pou sa menm, Ariel Henry ap chache konsantre tout reyalite pouvwa anba men l. Li pa vle gen yon egzekitif bisefal, se pou yon sèl rezon. Pa l. Prezidan an oubyen laprezidans ap mande pou Ariel Henry e otorize Ariel Henry, si se li ki ta premye minis, pou l al reponn kesyon lajistis. Ò, li gen yon konsèy dè minis jodi a nan men l ki sou koup regle, yon konsèy dè minis kote tout minis yo se popetwèl, pa genyen okenn minis an konsèy dè minis k ap gen kouraj pou pran desizyon pou di mesye Ariel Henry al reponn kesyon yon jij denstriksyon ki rann yon òdonans ki envite w vin reponn. Donk sa vle di youn nan rezon ki fè Ariel Henry pa vle lache pouvwa a oubyen aksepte yon minimòm, ke nou pa ladan l ankò non byen si, aksepte yon minimòm ke gen yon gouvèneman a 2, yon egzekitif ak 2 tèt, kote ke gen yon prezidan sou tèt li, ki li konnen prezidan an pral di l efektivman fò al reponn kesyon lajistis. Sa se yon bagay elemantè. Non site ou se yon prezime enplike nan asasina yon prezidan, men fò w al reponn kesyon jij denstriksyon an. Poukisa w ap, kisa w gen w ap kache? Se yon bagay ki pi senp dayè, se pandan w gen pouvwa a pou w ta òganize w pou w ale dayè. Paske petèt ou ka di yo p ap arete w etsetera. Men poukisa malgre w gen pouvwa, ou ap fè, w ap reziste, w ap fè antrav, w ap antrave ankèt la, malgre ke w se premye minis an fonksyon. Donk, se yon pwoblèm reyèl. Mèsi anpil, Claude Joseph.